nan istwa l, kote ke jodi a nou bezwen mete tèt nou ansanm, men pou nou met tèt nou ansanm, fòk nou pase pa yon bagay ki rele lapriyè. Lapriyè, jan tout moun konnen an, ki se pi gwo zam, ki se pi gwo kle ki genyen pou yon pèp. Lè yon pèp ap priye, m panse ke pèp sa a li menm, li p ap janm pèdi batay li an. Jodi a, m panse ke si mwen t gen pou m remèsye w, lefè ke ou ban m opòtinite, non sèlman pou m pale avèk legliz, e ke mwen menm tou pou mwen gen chans, e ke pou mwen priye avèk chak grenn Ayisyen jodi a, e ke pou nou mande padon, padon pou peyi sa. Men avan nou antre nan emisyon an, m vle ke padon mwen menm ke m ap mande pou Ayiti an, padon ke mwen menm m ap mande pou tèt mwen, padon ke mwen menm mwen ka mande pèp ayisyen an, se yon padon ki dwe sensè. Se pa yon padon e ke nou pral mande paske n ap fè yon cho, nou pral di bèl pawòl pou ki fè moun plezi, pou ki fè moun bat bravo. E ke mwen panse jodi a se ipokrizi ki mennen peyi an kote l ye an la. Sa vle di, nou pral priye ansanm, n ap mande padon avèk tout kè nou, e ke Bondye gide nou, gide chemen nou nan emisyon sa. Barbecue, li fè minui 1 minit, n ap kòmanse l konsa avè w, ou mèt kòmanse priye la wi, apre sa n a pale sou le padon. Ou la avè m? Alo? Wi, ou mèt kòmanse priye, li fè minui 1 minit, ou mèt kòmanse priyè a, epi apre sa n a pale sou le padon. Si w prè. Ok, mèsi. M ap mande nenpòt, m ap mande tout moun, menm si nou lakay nou, e ke nou devan kabann nou, n ap mete jenou nou atè, nou pral devan Granmèt lan, e ke nou ap fèmen je nou, e ke nou ap mande Bondye lavi an, Papa nou ki nan syèl lan, ki kreye tè a, ki kreye syèl sa. Jodi an, e dimanch, li minui, dimanch pou ouvri lendi, Papa, nou vin nan, e samdi pou ouvri dimanch, Papa, nou vin devan ou, nou vin mande w padon, nou vin mande w padon pou tout fot nou yo, nou vin mande w padon pou peche nou yo. Nou vin devan w, Papa, nou vin mande w padon pou yon pèp ki ajenou, pou yon pèp k ap soufri. Nou konnen ou se yon papa ki gen bon kè, nou konnen ou se yon papa ki gen anpil lanmou. Men nou konnen tou, nou fè anpil bagay ki pa bon nan zye w. Petèt, se paske nou fè anpil bagay ki pa bon nan zye w, se paske nou vire do nou ba ou, se paske nou pa rekonèt ou kòm papa nou ki fè jodi a e ke w ap fè nou peye sa ke nou menm nou fè w. Men nou konnen ou se papa nou. Ou p ap janm kite nou rive pi ba ke kote nou ye a la. Jodi a papa, nou leve Ayiti, nou leve Ayiti devan ou. Nou leve an animatè cho sa a devan ou. Nou leve chak grenn Ayisyen ki ap viv sou bout tè sa a devan w papa. Nou mande w beni nou, beni peyi nou Senyè. Ou wè nou nan yon eta de povrete ekstrèm. M konnen papa, e ke w pa t vle pou okenn pitit ou viv nan mizè. M konnen ke w ta renmen pou tout pitit ou viv byen, paske w se yon Bondye lanmou, ou se yon Bondye de pwosperite papa. Tanpri Senyè, tanpri papa nou, voye zye gade peyi sa. Voye zye gade nou chak Ayisyen. Nan moman sa n ap pale la papa, voye zye gade moun nan Sid pou nou. Voye zye gade moun nan Grandans, moun nan Nip, ki sot frape pa yon tranbleman de tè papa. Nou konnen ke tout sa k fèt se volonte w. Jan pawòl lan di, se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Nan moman, gon ekip fanmi ki an dèy, ki ap soufri papa. Nou konnen pa gen lòt moun ki ka rekonfòte yo. Nou konnen bèl pawòl pa ka rekonfòte moun sa yo. Nou konnen lajan, manje p ap ka rekonfòte yo. Men nou konnen ou menm ki se yon Bondye lanmou. Nou konnen avèk lanmou w, w ap ka rekonfòte moun sa yo, w ap fè moun sa yo reprann lavi, papa. Jodi an, papa, nou vin nan pye w, nou vin mande w e ke pou voye je sou pèp ou an, espesyalman moun nan Sid, Grandans, nan Nip, voye je gade peyi sa, papa. Tanpri, ba nou kouraj pou nou met tèt nou ansanm. Ba nou fòs pou nou sispann divize. Paske menm jan l ekri nan Bib lan, tout wayòm ki divize gen pou l detwi. Tanpri, papa, petèt se divizyon ki mennen nou kote nou ye la. Tanpri, ba nou fòs ak kouraj pou nou met tèt nou ansanm e ke pou nou ale nan yon lòt Ayiti. M priye w konsa, se pa paske ni mwen bon, ni mwen diy, ni mwen merite sa m ap mande a, men mwen priye w konsa nan non Jezi, Pitit ou, ki vi e ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn, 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 amèn. E m pa konnen, Barbecue, m pa ka ba w okenn manti. Bon, gen plizyè moun ki t ap di yo ta renmen tande priyè w. M sezi, wi. Monchè, e bon, anòmalman, Kiyès Babekyou ye rapidman, avan nou antre nan padon? E mwen rele Jimmy Cherizier, mwen fèt yon 30 mas 1977 nan lopital jeneral. E mwen se pitit yon machann manje e ki t ap viv nan ri Sen Maten, anfas mache Tèt Bèf, kole avèk mache Kwabosal. M fè etid primè mwen nan Lekòl Nasyonal Fritz Duplessis. M kòmanse etid segondè mwen nan Lise Petyon. Mwen tèmine Lise Firmin. E mwen te antre nan École Supérieure de Photonique d'Haïti, ki nan dezyèm riyèl Nazon, ki se ESI, kote ke mwen t al etidye syans enfòmatik. Men menm jan avèk tout ti nèg ki sòti nan geto, kote ke m di w manman m se yon machann manje, mwen te oblije bonè kite etid lan, e ke pou mwen te pran yon ti travay pou m te kapab vini avèk bezwen tèt mwen. E paske mwen pèdi papa m, mwen te gen 5 an, mwen pèdi manman m, mwen te gen 14 an. Se sè m yo avèk frè m yo ki leve m. Sètadi tout sa m ye jodi an aprè Bondye, e se sè m avèk frè m ki depi 14 an manman m fin mouri a, manman m mouri je kwa e le 18 octobre 1992, e se frè m ak sè m ki grandi m, ki mennen mwen kote m ye an. E mwen te marye, mwen te marye, mwen gen yon pitit fi, e ki pral gen 14 an trè byento. M fè, m te antre nan polis nasyonal Dayiti, e le 19 desanm 2004 mwen te antre akademi de polis, mwen gradye le 5 desanm, e mwen gradye le 17 me 2005, e m te polisye, m pase 14 an nan lapolis, jiskaske gon gwoup moun nan peyi a, jodi a ke m ap mande Bondye padon pou yo, e ki chwazi fè de mwen yon bandi, gon gwoup moun nan peyi a ki chwazi fè de mwen yon chèf de gang pa rapò avèk seri de pozisyon ke mwen te genyen, kote ke mwen te chwazi pa janm fè seri de djòb sal pou moun. M rele djòb sal, m chwazi m poko janm tiye moun nan vi m pou lajan. M poko janm vòlè on fwa nan vi m. M te rale zam sou on moun, swa ki t ap sot aletranje, swa ki t ap sot labank. M poko janm fè vòlè nan vi m on fwa. M poko janm on fwa nan lavi m patisipe nan kidnaping. Sa vle di, on moun yo te kidnape, menm lè e pa mwen ki te kidnape l, m te okouran ke yo pral kidnape l, oubyen m te ede sere l on kote. M poko janm fè youn nan zak sa yo nan vi m. Men pakont, kòm gen moun ki t ap ofri m lajan avèk zam lan peyi sa, e ke pou mwen te fè seri de vye zak pou yo, vi ke m te refize, moun sa yo fè de mwen jodi an, yon chèf de gang, yon bandi, e yon asasen, kote ke yo vann yon imaj de mwen ki pa gen anyen pou l wè a reyalite, kote ke fè yo tout moun pè m. An gwo, se sa k Jimmy Cherizier an, e ke tout moun plis konnen sou non Barbecue.